De zye m ret tou kale, tèlman m sezi lè m ap gade manti k ap fè kadejak sou verite san kapòt. Jounen jodi a verite ansent pou manti, li akouche yon pitit gason ki rele sistèm peze souse. Men mesye, nou pa gen konsyans pou n ap peze l epi n ap souse l ankò. Lè yon grenn endividi kanpe pou kò l, li vòlè 60 milyon dola nan yon peyi inite monetè l se goud. Lè yon grenn endividi kanpe l vòlè 60 milyon dola ki te la pou te separe pou 12 milyon moun ki pa menm ka manje, yon nèg konsa ka touye Ayiti tou. E se menm fanmiy li yo ki te touye Desalin. N ap toujou rete fo moun toutotan nou pa mete lòm kil fo a la plas kil fo. N ap toujou rete fo moun toutotan Ayiti pa divòse ak Etazini. N ap toujou rete fo moun toutotan nou pa pran palè nasyonal la nou mete l nan Nò. N ap toujou rete fo moun toutotan y ap ban nou pinisyon lè nou pale kreyòl nan sal de klas yo. N ap toujou rete fo moun toutotan nou pa bay kilti nou valè. N ap toujou rete fo moun toutotan n ap viv san fyète. Menm si yo ta mete aksan grav sou tèt fo nou, nou p ap janm fò. N ap toujou rete fo moun toutotan n ap bat bravo pou manti an fransè pandan n ap rejte verite an kreyòl. Alors, moi, Lil One le parolier, sujetè di Bango, j'aurais déjà 50 000 abonnés. Sujetè Izo, j'aurais déjà une plaque YouTube. M te bliye sa. N ap toujou rete fo moun toutotan nou pa ka idantifye ènmi nou ak zanmi nou. Yon avèg ki bay ènmi l mennen l.